Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se mwen menm ankò Cuisine Olanda ki rantre nan kay la avèk yon bèl ti videyo pou nou. Videyo jodi a mwen pote pou nou yon labouyi ble mwen pral prepare pou nou, men ak kisa m pral prepare l. Sa se ble a nou wè nan ti bòl sa la. Epi sa se lèt evapore mwen genyen pou mete ladan l. Sa se sik mwen. Epi n ap gade la nou wè m gen 2 esans blan epi nwa. Aprè sa, mwen genyen sèl nan sa, mwen genyen krèm lèt. Si w pa gen krèm lèt la, ou pa gen fòk ou mete l. Men lè w mete ti krèm lèt la, ooh, li vrèman, vrèman gou, mes amours. Epi nan bòl sa, mwen gen yon ti po sitwon pou m mete bouyi ladan l. Epi n ap gade nou wè yon mòso jenjanm plis kanèl mwen. Rete branche mes amours, n ap wè kòman m pral prepare ti labouyi ble sa. Sa se chodyè a la ki sou dife a, mwen mete kanèl la ladan l, epi m ap ajoute tout bagay mwen yo ladan l nèt pou l bouyi. Aprè sa pou m lave ble a pou m mete l. Nou wè kòman li la, li pral bouyi. Dlo a li menm li gentan bouyi la sou dife a, kounye a m ap lave ble a pou mwen mete ladan li. Ok, mwen mete ble a ladan li, mes amours, mwen mete yon ti kantite dlo, sa vle di mwen ap ajoute dlo ankò nan labouyi a epi mete yon ti sèl bouyi ladan li pou l ka genyen bon ti gou. Epi kounye an ble a li menm li kòmanse ap byen byen kuit la, m ap kite l byen bouyi pou l byen kuit. Pandan ble a ap bouyi a, mwen remèsye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl Cuisine Olanda a, ki toujou like epi ki kòmante. Si w nouvo sou chanèl la, mwen di w byenvini e mwen espere pote pi bèl videyo pou nou, pou n toujou rete abòne. Ble a li menm l ap enjoy li la sou dife a. Pa bliye, si w konn fè l deja, ou ka kite kòmantè pou mwen, ou di Cuisine Olanda, mwen fè l menm jan avè w oubyen mwen fè l diferan de ou, ki toujou bay menm rezilta byen gou. Epi li ap bouyi la, li santi bon mes amours. Pa bliye lè w ap fè labouyi sa yo, pa mete yon vye ti dlo pou ble a sèch, sinon ou pral nan ajoute dlo ankò. Men lè w mete l bouyi avèk tout engredyan sa yo pou kite dlo a byen bouyi nan ble a, li rann ou gen yon bon labouyi ki bay yon bon gou. Nou wè kòman li kòmanse plis seche la sou dife a. Depi nan bouyi a l santi bon, lè l fin fèt menm, se pa pale mes amours. Ok, kounye an nou wè ble a li enpe frèt. Mwen pa tann li fin frèt nèt nèt, men li enpe frèt. Nou wè li pa pouse gwo chalè ke l t ap pouse a aprè yon nonb de tan. Kounye an la li gentan nan blendè la, mwen pral blende l pou m pase li mes amours, epi pou m kòmanse fè labouyi a. Ou pap ka blende l cho, fò w toujou kite l pou li lè pase sou li, sinon w ap brile lè w ap blende l. Kounye an la n ap gade nan chodyè a, sa se menm grenn kanèl yo m te mete bouyi a, mwen retire yo, epi ma jenjanm yo mwen jete yo pou mwen pa t blende yo nan labouyi a. Kounye an la m fin pase l, m ap vide l, m ap vide l pou m pase l, epi pou m fè labouyi. Li trè fasil mes amours, e si w poko konn fè l, al eseye, epi vin kite yon kòmantè pou mwen, di Cuisine Olanda m te fè l menm jan w te fè l la, ou p ap regrèt ditou. Nou wè sa se ma, nou wè li toujou bezwen pase, sa se ma li menm, m pral jete ma epi pou m rete a labouyi mwen. Ok, men labouyi a li menm li la nan chodyè a. Kounye a la, sa m pral fè, m pral mete l sou dife pou kounye a pou m ajoute rès bagay mwen yo ladan l pou m kòmanse bwè labouyi a. Kounye a la chodyè a sou dife a, m ap tann li bouyi, apre sa pou m ka ajoute bagay yo. Nou wè la, li gentan ap bouyi tou piti akote a. Mwen pase kiyè ladan li, nou wè l ap bouyi. Kounye a la, kisa m ap ajoute an premye? M ap ajoute sik la pou sik la byen fonn. Mwen byen fonn sik mwen an premye, apre sa pou m ka ajoute lòt bagay yo. Ok, sik la fin fonn kounye a. Kounye a m pral ajoute krèm lèt la. Si w ta gen ti fwomaj La Vache qui rit tou, ou ka mete l ladan l. Men si w pa genyen tou, pa mete. Krèm lèt la vrèman gou lè w mete l ladan l. Si w pa genyen tou, pa bezwen mete, ou ka jis mete lèt. E si w pa gen lèt la tou, gen krèm lèt la sèlman, ou ka mete krèm lèt la san w pa mete lèt. Kounye a m gentan met krèm lèt la, m ap ajoute lèt la ladan l. Ooh, labouyi a santi bon, li gou mèzamou. Se manje pou n t ap manje avèk mwen pou nou ta wè kòman l ye. Kòm ou p ap la pou manje l ansanm avèk mwen, jis gade kòman m prepare l, al prepare l konsa, w a kite kòmantè pou mwen. Lè w gen jan de labouyi sa yo w ap bwè, ou pran pen ou chita bò tab ou, lè w bwè yon kantite labouyi ou p ap janm konnen. Tèlman labouyi a gou, li apetisan. Ok, labouyi a gentan fin ok la, kounye a m rete sèlman pou m ajoute esans ladan, epi pou m al kòmanse enjoy mwen. Mwen ajoute yon ti esans nwa ki se vani, epi yon ti esans blan ladan li, mèzamou. Mwen vire li ankò. Kounye a la nou wè labouyi a trankil li la sou dife a. Ouf, men ni. Vrèman delisye, mèzamou. Kounye a la se pen m ap tann mwen la. Ayayay. Pou m al enjoy mwen, mwen mete nan bòl, mwen pral enjoy mwen. Mèzamou. Labouyi a vrèman gou, li santi bon. Ebyen ok mèzamou, se tout ti videyo sa Cuisine Olanda te pote pou nou jodi a. N ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Bye, à la prochaine.